Jodi a nan bèlè, se moman pou jwe yon ti kapwera. Kapwera se yon spò de konba ki soti nan peyi Brezil. Viva Rio, yon ONG brezilyèn, ap entwodui li nan Bèlè kòm yon mwayen pou kenbe lapè nan katye cho sa, kote timoun te viktim vyolans. Viva Rio kwè ke ansèyman disiplin ak respè ki gen nan kapwera kapab ede rekonsilye moun nan kominote a. An pòtigè, pwojè sa rele Gigando pela Paz. O gingando é uma forma que o capoeirista Gigando a se yon sòt de mouvman ke nou itilize nan kapwera, ki sòti nan Rio de Janeiro. Sa vle di ke ou pa dwe konbat pwoblèm ou yo dirèkteman. Ou dwe toujou chache yon lòt solisyon. Nan kapwera, ou pa dwe janm rete nan yon sèl pozisyon. Ou dwe ale toujou kòt a kòt pandan w ap chache lòt mwayen pou venk advèsè w la. Nan bèlè, pi gwo advèsè a se lavyolans. E pou jwenn yon meyè solisyon ak pwoblèm sa, Viva Rio ap travay men nan men ak Leta ayisyen epi lòt ONG. Nan mwa me 2007, Viva Rio te ede negosye akò lapè ant kat lidè kominote nan Bèlè. Roberto Martinez te travay isit la pandan 4 dènye ane yo. Selon li, pwojè sa a se vrèman yon bon mwayen pou mete lidè kominote yo ansanm. Atravè de pwojè tankou pa egzanp Tanbou Lapè, ki se yon akò de pè antre lidè kominotè yo, se eseye evite konfli ant blòk yo, pa egzanp blòk Dèlma 2, blòk Bèlè, blòk Lasalin. Se wòl pwojè sa, fasilite lekòl yo fonksyone, sant de sante yo, sikilasyon, fè zòn nan aksesib. Akò lapè yo se yon etap enpòtan anpil nan retou a lavi nòmal nan katye sa aprè plizyè lane ensekirite. ONG yo kapab retounen vin travay ladann ankò jounen jodi a. Fonksyon akò sa yo se twoke lapè pou edikasyon. Chak mwa ki pase san vyolans, 12 timoun nan 4 zòn diferan nan Bèlè jwenn frè ekolaj yo. Men sa se sèlman youn nan etap vè yon pè dirab. Travay Viva Rio ap fè yo bezwen plis toujou. Men konsa tou, pandan Viva Rio ap fè travay sa a, fòs de lòd yo, lapolis, militè brezilyen minustah sipoze akonpaye popilasyon an toujou avèk de pwoblèm de vyòl, de pwoblèm de krim, de pwoblèm de tir, tout pwoblèm ke lalwa entèdi, ke yon òganizasyon oubyen pwojè devlopman pa kapab bani nan yon kominote. Viva Rio ap konstwi yon gwo sant kominotè anndan Bèlè. ONG a kwè, fè pwomosyon pou lakilti se yon bagay ki enpòtan anpil nan pwosesis konstriksyon lapè a. Plis pase 200 timoun vin aprann kapwela. Yo tou pwofite pou fè zanmi ant yo epi mete vyolans la de kote. Avèk kapwela, plizyè kote yo fè anbyans, gen anpil moun sou peryòd lè bagay yo te move, gen anpil moun toujou wè nan pwogram yo toujou bese yo, yo pa nan vyolans ankò. Brezil li menm tou gen yon long istwa nan zafè vyolans gang. Konsa, Brezilyen yo gen anpil bagay pou pataje ak Ayiti. Pou fòmatè yo, capoeira ale pi lwen pase yon senp batay moun ak moun. Então hoje a luta é outra. Kounye a la, batay la pran yon lòt fòm. Avan, esklav yo te itilize capoeira pou batay pou libète yo. Jounen jodi a, libète a gen rapò ak lespri moun. Donk, li kapab ede nou devlope tèt nou tou. Donk, Viva Rio itilize apwòch sa a nan Brezil kont lavyolans. Kounye a la, l ap aplike l ann Ayiti pou stabilize katye cho. Pou timoun sa yo, kapwela se yon nouvèl fason pou lite an favè lapè.